Jenny di m non pitit sa k ap fèt, sa k pase k fè w bèl konsa? Mennaj k ap fè m bèl konsa pitit. Kisa? Mennaj menm? Wi, mennaj. Sa vle di w gon mennaj la wi? Wi, m gon mennaj. Ebyen di nou non pitit, di nou non. Ah, nou deja konn kiyès deja, m pa bezwen di nou. Se yon moun ki trè koni. Di non, bon nou pa konnen, di non. Ah, ebyen se Pè Jòj wi cheri. Pè Jòj? Granmoun sa pitit. Wi, Pè Jòj. Se pa sa k pa konn abiye a? E pa Pè Jòj sa, sa se yon lòt Pè Jòj cheri. Pè Jòj kounya n pral wè a se yon bagay lòt nivo. Oh yeah? Wi. Fòk nou ta wè. Fòk nou ta wè pitit. Anben li la l ap vini n a wè. Ayayay. Ayayay. Oh, men l ap rele. Hello? Cheri kote w ye la? Ou rive? Anben ok. Oh, cheri! Cheri, m ap prezante w Anne. Anne. E m ap prezante w Stacy. Ok, Stacy. M ap prezante nou Jòj, mennaj mwen. Ok. Anchante, Jòj. Wi. Cheri, kòm ou te reprezante m devan zanmi w yo, mwen menm m gen yon sipriz pou ou tou, cheri. Sipriz, cheri? Wi, cheri. Cheri, vire mwen. Oh! Cheri, yon sipriz. Yes, yes! Pitit. Granmoun nan genlè te serye pitit. Se yon sit Jenny t ap pale m wi pitit. Ki sit sa a? M tande ou wè meetup.com. Se yon sit de rankont pou moun ki selibatè, moun ki divòse, kèlkeswa, ou ka toujou tcheke, telechaje aplikasyon an osinon w ale sou onemeetup.com, w ap tcheke e w ap jwenn moun pa w lan. Menm si ou bezwen yon èd pwofesyonèl tou, w ap ka jwenn li sou sit sa. Pa bliye tcheke sou onemeetup.com epi that's it.